M al nan sous ansèyman pastè Labe Moïse. Nou vle pale de PLM. Men byeneme, Byeneme an pa t janm di pou moun pa bay ofrann non. Men konsyans lan wi. Li pa t janm di sa, men l ansenye, li di, si w gen ofrann w ap bay, ou gen bil pou w peye, peye bil ou avan. Sa, si m t ap jije, fò m ta kondane l. Mentenan, mande oditè m yo ekskiz pou mo a k te repete a. Mande legliz ekskiz. Mwen mande manm de legliz Rema. Au début de tout, sèvitè a fè yon bon travay nan Orlando. Mentenan, pou tèmine sou sa, paske gen yon kesyon de evanjelis Telor. M pa vle repete sa k te pale, paske gen de bagay m te di nan mesaj la, e pa t sa legliz t ap tann nan dimanch maten. Gen de non m te site, gen de baz m te site, se pa sa legliz te bezwen nan dimanch maten. De non m te site, se son de non ki fè mal ak legliz, ki fè mal ak sosyete a. Kisa l te bezwen pou m ap konpare l a yon òm de Dye? Frè Huguens, pran tèt ou. Erè ke m fè! Poukisa m te oblije site non evanjelis Telor? Malgre m pa t pa, sa yo mete a se pa sa m te di, men m te site l. Si yo di m pou yo mennen ankèt sou mwen, jiska mentnan m aksepte, men m pa t pale de mal de evanjelis la, m te konn anyen de lanmò l. M te di mesye fè anpil atansyon lè n ap pran mesaj Telor kòm referans, Telor gon pri li te peye pou mesaj la. Se sa lemond pa ka konprann. Li gon pri li te peye. M di o debi de tout, se yon òm de Dye, li sove l al nan syèl. Men chè l peye. Se sa m te di. Sa k aple. Mwen m pa konnen kisa m pral peye pou sa m fè. Paske nou chak ki sou tè a, gon bagay nou fè Bondye avan n mouri, fò n peye l. Chak aple peye yon pri pou apèl la, paske se yon apèl li te gen pou l te preche levanjil, se yon apèl li te gen pou l te pale nèg k ap fè biznis anndan legliz. Bon, gen biznismann yo vre. Èske m ka kont sa? Se yon apèl li gen. Petèt gen pastè ki pa gen apèl sa. M pa pale de lanmò sèvitè a mal. Dayè, timoun yo se zanmi m. Premye pitit fi l se zanmi m. Jackson, Robson se zanmi m. M konn al lakay timoun yo. M konn kote yo rete Dèlma 33. Kisa m gen ak fanmi an? Mentenan, erè ke m te fè, m pa t dwe site non l nan mesaj la. Nou mande la famille Telor ekskize pou sa. M pa t sipoze site non papa nou nan sa. Akoz de mwen, akoz de Jonas, moun pèdi sik, moun pèdi farin, moun pèdi ble, moun pèdi lajan, moun pèdi anpil bagay. Akoz de direksyon an. Di m sa w vle, manm de legliz Rema, yo pa kontan. Manm de legliz Viktwa, y ap kriye pou yo wè chout frap ke m ap pran. Madanm mwen, pitit mwen, piri touble, timoun yo touble. Gaspiyaj. Gaspiyaj, menm jan Ti Eleman gaspiye tout byen n te genyen. Se menm jan pou mwen tou. Anpil dlo voye. Mentenan, pou n konkli, lè w rekonèt erè w, Dye pral restore w. Dye pral pran w kòm modèl. Byeneme, an nou fè wout. Sa k ap pase la, li pa gen enterè nanm ladan l. Okontrè, se nanm k ap detwi. M se premye moun ki mande lapè. Èske legliz avè m la a? Kisa m mande? Kisa m mande? Kisa ministè viktwa mande? Li pa bèl pou m ta vin pran mikwo pou m ap choute ankò sou pastè Moïse. M ap redi l ankò. Mesaj ki te preche a, m te pale dirèkteman ak pastè Moïse. Labe, di PLM. Si m ta vin kanpe, m ta di se pa avè l m t ap pale, m pa dign pou kanpe devan m kòm pastè. M se yon odasye. Mentenan, se yon leson, m korije. Erè moutre ki moun ke n ye. Erè fòme karaktè w. Lè David vin reyalize li te fè erè, Bondye pran l kòm zanmi. M vle ret zanmi Bondye malgre m fè erè. M pa kwè w ap janm tande non sa site ankò. Okontrè, m a gen pou m priye pou pastè Labe. Li va gen pou l priye pou mwen tou. Paske se levanjil l ap fè. Se de bann rara k pa ka antann yo, men de pastè dwe antann yo. Legliz dwe antann yo paske m ap tann au son de la trompette, legliz Viktwa ap tann au son de la trompette, legliz Rema ap tann au son de la trompette. Frape men w di m ap tann li. Nou vle remèsye mentenan, aprè, paske mwen nan tan de restorasyon m kounye a, moun pa bezwen rele m di m anyen, m nan tan de restorasyon m. M dakò ke m fè batiman an fon flay, m son Jonas, m dakò. M dakò m son David, m fè wayòm nan sekwe. Men Dye pral tann mwen lòske m dakò, m konfese. Lè w mande ekskiz, ou pa fèb. Lè w rekonèt ou fè erè, ou pa fèb. Ke moun te pran l kòm yon feblès, sa se ou menm. Men mwen, se mwen ki te preche a, se mwen ki te konn ak ki moun mwen t ap pale. Se pa ou, men se mwen. M pa elabore plis. Mentenan, kounye a legliz, mande pou n priye pou pastè nou. Avan yè swa, tèt mwen fè konsa. M ap antre lon pòt, mwen pòt la fè m konsa. Chòk yo anpil. Dyab p ap jwe. Dyab p ap jwe. Si w wè dyab pa ta reyaji ak yon ministè k ap chache prezans Bondye, li pa rele dyab. Mouri. Erè mennen lanmò e gaspiyay. An nou pale sur le plan spirituel. Konbyen moun k ap kriye aprè mesaj la? Madanm mwen fè 8 jou vant mare, sè Meda, vant mare. M oblije kite Ayiti. Erè David la pa l fè menm moun ki pa ta dwe lase sapat lan pye l. Chimeyi voye wòch sou David, krache sou David, madichonnen David. Chimeyi. Donk ou ka remake sur les réseaux sociaux konbyen Chimeyi k ap atake m akoz de erè a. Mesye nou gen rezon. Sa nou di m ye yo, menm si anndan m konnen m pa sa vre, men erè a l pwouve sa nou di an se vre. Nou gen rezon. Les blogueurs, les tiktokers, les facebookers, les youtubeurs, les chefs, nou gen rezon. Paske si m ap fè pakou dans la Bible, m pa ka pa peye erè m. Paske David peye erè l. David woule, David vire, Letènèl pale deja. W ap pèdi premye pitit ou a e w ap peye Bondye sa w fè a jiska twazyèm jenerasyon. Nan jenerasyon, twazyèm jenerasyon, gon Chimeyi ki parèt. Lè David ap kouri, paske se Absalon ki twazyèm pitit, lè David ap kouri pou Absalon, epi Letènèl sisite yon Chimeyi nan kò David. Pa reponn moun k ap pale. Pa reponn kòmantè. Ce sont des Chimeyi k ap atake David pou erè l. Ou pa bezwen voye imaj yo ban mwen, m konnen m wè yo. E mwen ki te di l. Yon chèf de misyon etan ke mwen, 6 stasyon de radyo, Pòtoprens, Okap, Gonayiv, Okay, Mirbalè, Hinche, PDG Radyo Viktwa, nèg ki kwè nan travay depi nan jenès mwen, depi lè m piti, m ap travay. Mwen menm, m pa vin pale de tèt mwen, m vin pale de RM. Mwen menm, ki gen anviwon 4 ou 5 biznis m te gen Mirbalè. M te konn vann machin. M te genyen Viktwa, ede m non, Viktwa Enèji. M te gen Viktwa Broadcasting, m te konn vann emetè. Aktyèlman la m gen yon vwayaj dafè m pral fè de Lafrans, alò de Espay a Lafrans. Se vwayaj dafè ke m ap fè. Hugens ki isi a nan Santo Domingo, nou fè lokasyon machin. M pa vin fè piblisite non, paske m pa janm di sa. Hugens ki nan Santo Domingo ki fè, ede m non, lè w al pran moun nan èpòt. Ouf! Men pandan m nan machin avèk frè Desrosiers yè, moun tout New York k ap rele m, yo bezwen m vin pran yo èpòt pou mennen yo sou fwontyè. Donk m vin Sendomeng, m pa vini vre pou vin sou kont legliz. M vin travay. Okontrè, lè m te vin legliz la, gen bagay m wè legliz la pa t genyen. Vini m vin legliz la, m depanse 15 000 dola ameriken legliz la. Èske se manti? 15 000 dola ameriken. M pa t di legliz fè m kado yon dola. Se vini m vini m wè son legliz la pa bon, epi m al nan Danilo, m ale nan kay yon mesye, m achte yon miksè pou 3000, m achte sa pou 2500, m achte speaker, m achte sesi, m achte sela, anviwon 15 000 dola ameriken. Kamera 4800 dola, ou te la, men sèvitè a. M potko antre sa. A gentan fè a 15 000 plis 4800 fè konbyen? Ede m non, mwen m ki konn prèt kay. Fè 19 800 dola. Oh, vwala, bon, m achte inverter pou legliz la koute m 3000 dola. Gen bagay toujou. Èske yon moun konsa, li vin viv selon legliz? M te gen anviwon de 27 moun k ap travay avè m, m ap peye chak mwa. E aktyèlman, li redui, m gen 10 moun k ap travay avè m chak mwa, m ap peye yo lan sit yo. Direktè pwogramasyon m nan, le 4, m genyen chèk pou m ba li. Gadyen k ap travay yo, m gen chèk pou m ba yo. Animatè, moun k ap travay lan radyo yo, menm si m pa peye, men m gon gratifikasyon m fè anvè yo. Chofè k ap vin chèche m, fò m peye yo. Paske lè m te Ayiti, m te gen anviwon 3 chofè. Chofè pou timoun yo, chofè pou mwen e chofè pou radyo a. M se yon PDG. M se yon moun ki reyisi lan vi m. M reyisi lan vi m. M pa bezwen twò rich, twò rich, men Dye fè m reyisi paske m genyen Jezikri e m genyen lapè. M rich. Mentènan, pou Chimeyi yo jwenn kote pou yo pale, malgre David wa, li gen etikèt wa, Chimeyi ap krache sou li. Donk, si y ap krache sou mwen, pa di anyen, se erè m m ap peye. Gon moun ki rele m li di m, peye yon 15 blogè fè lage pou ou tou non. Non. Bon m antò m pral fè lage, sa m pral di? Poukisa? Menm si m te gen rezon, poukisa? Batay la pa chanèl. Batay la spirityèl. Se pa popilè, se pa popilè, e pa popilè m bezwen popilè. Men se Bondye m vle pase. Si se Bondye k pase, l ap pase pi byen wi. Silans. Paske rezon silans lan, gon Natan k te pale, fò m dakò pou m peye konsekans lan. Gen moun ki di m pa janm pale menm. Non, m pa ka pa pale, paske David te ekri Sòm 51. Se atravè Sòm 51 Bondye pral wè ki moun David ye. Donk se atravè sa m sot di la, Bondye pral wè nan ki balans li mete m, nan ki dimansyon m ye. Èske m vin moute tèt mwen? Jodi a fè 8 jou, èske m vin pale de mwen? Èske m vin di m gen rezon? Non, m pa gen rezon. M antò! Dye, kisa w pral fè avè m kounye a? Malè avè m si yon moun ta vin ban m konsèy pou sa k pase a, m reponn li mal. M tou fini. M tou fini. Malè avè m si yon moun ta rale zòrèy mwen pou sa k pase a, pou m reponn tankou Sayil. Non, m tou fini. Men m son David. M desann mwen devan Bondye. Qu'il en soit ainsi, que le Seigneur vous bénisse.